Salut, jan n ap gade a la, sa se cheve m ki gen yon swen ki vrèman espesyal ladan l. Ok, donk ou menm ki gen yon cheve ki sèk, ki abime, etc, etc, m ap envite w a swiv videyo a jiska lafen, kòmsa w ap kapab wè ki jan de swen espesyal ke mwen genyen nan tèt mwen la, ki kapab ede w menm jan ke li ede m osi. Si w enterese, ann swiv videyo a. Salut, bonjour, bonsoir, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa mentnan, abòne avèk chanèl la silvouplè, e pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi, yon kolèg, kòmsa yo menm osi ya kapab vin fè pati de kominote sa. Avan ke ou kite videyo a, pa bliye like videyo a, renmen videyo a, kite yon kòmantè, di m sa w panse, si w te eseye l, si w jwenn rezilta, ok, ou kapab di m sa w vle nan videyo a, anba videyo a, avèk respè, byen evidaman. Ok, pou w kapab pataje videyo a osi. Mentnan n ap rantre dirèkteman nan videyo a. Nou wè mwen gen yon zaboka avèk yon aloe vera. Mwen pran yo, mwen lave yo, byen lave, apre mwen koupe zaboka. E apre m ap vin blende yo. Ok, yon moun ki pa ta gen blender, m pa konnen, tou senpleman ou bezwen pou tou de melanje, epi pou yo byen kraze. Donk, m panse ke jèl la, aloe vera, li plis fasil, paske ou pran yon kiyè osinon yon kouto, ou grate l, w ap jwenn jèl la ase fasil. Apre zaboka, m panse depi w pase l nan yon kolan, w ap jwenn, vwala. Depi nou bezwen fè l, n ap jwenn yon solisyon kanmenm si yon moun pa ta gen blender pou l blende l. Men mwen menm, m ap mete l nan yon blender, m ap blende l toutswit, epi kòmsa n ap wè kòman li ap ye apre l fin blende. La mentnan, jan n ap swiv la la, mwen fin blende l. Apre mwen pran l, mwen mete li nan yon bòl pou mwen kapab vini aplike. Nou wè kòman li ye, li vin vrèman, li kòmsi se te yon ji osinon yon labouyi, li vrèman fen, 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 fen. Ok, kòmsa lè w mete l nan cheve w pou pa genyen kòmsi kras aloe vera, kras zaboka kole nan cheve m. Swen sa li menm, lè w ap fè l, w ap fè l sou yon cheve w ki pwòp. La mentnan, jan nou wè a, cheve m li gentan pwòp, li gentan fin lave. Se tou senpleman, m ap vin mete swen an dirèkteman. Lwil sa ke n ap gade a la, sa se yon lwil jenjanm ke mwen te deja fè. Se jis on plis, ok? Nou wè mwen pran yon kèlke gout, m ap mete ladan l. Men ou menm si w ta gen yon lòt lwil doliv, yon lòt lwil ke ou genyen, ke ou ta fè, ou konnen ki bon pou cheve w, osinon yon lwil kokoye, ou kapab mete l ladan l osi, se yon plis ke li ye. E si ou pa ta gen lwil osi, sa pa pwoblèm ditou. Men kòm mwen menm mwen gen lwil la, mwen mete l. Jan m di nou an, cheve m li menm li fin lave, byen lave. Mentnan, m ap vin mete dirèkteman swen an ladan l. Jan m ap fè a, m ap separe l avèk men m, m pa bezwen peny, paske pandan m ap lave l la, li gentan demele, li pa gen ne. Donk, se tou senpleman avèk men m, m ap separe l an kat, kat, kat pòsyon, epi m ap mete swen an ladan l dirèkteman. Swiv pou nou wè kòman m ap mete swen sa nan cheve m. Ok, swen sa li menm ke m ap mete nan cheve m nan, jan m di nou an, se yon swen ki vrèman espesyal. Li vrèman espesyal e m rele l swen mirak. Paske lè w fin mete swen sa nan cheve w, cheve w tèlman byen, li tèlman vini avèk byenfè nan cheve w, se sa k fè ke m garanti w, si w pa ko eseye swen sa, eseye l nan tèt ou. Swen ou mask, nenpòt kòman, mwen menm m rele l swen. M rele l swen. Ok? Donk, swen sa li menm, lè ou pran l ou vin mete l nan cheve w, poukisa li plis bon? Deja, li plis bon pou ou menm ki genyen yon cheve sèk. Si w wè cheve w sèk, swen sa, mete l nan tèt ou. Mete l nan woutin ou, ok? Mete l nan woutin swen, mask ke ou konn fè, mete l ladan l, m garanti w, m garanti w a 200 pousan, a 100 pousan, w ap jwenn rezilta, w ap wè yon chanjman nan cheve w, ok? Paske zaboka li vrèman bon bokou, bokou pou cheve nou. Dakò? Zaboka li menm li rich an nitriman, an vitamin A, vitamin E, vitamin B6, li gen asid gra esansyèl ladan l. Tout sa yo ki ladan l lan k ap vin pèmèt li vin nouri cheve w, anplis vin kolabore avèk aloe vera, se sa nèt. Paske aloe vera li menm nou konnen li vrèman bon, li bon pou lè w manje l, li bon pou po nou, li bon pou cheve nou. Aloe vera bon pou tout bagay. Donk toutotan ke ou ka mete aloe vera nan tout sa w ap fè, li t ap vrèman bon paske li bon pou enfeksyon, li bon. Vwala, la mentnan la, se sou cheve a n ap konsantre nou, m pa bezwen ale pi lwen avèk sa. Men m garanti w si w gen yon enfeksyon, pran yon mòso aloe vera, manje l, vale de twa bout, w ap wè kòman w ap santi w aprè, ok. Sa se te yon parantèz jis pou montre w kòman aloe vera li vrèman bon, m pa menm bezwen di w, si w mete l nan cheve w, ok. Donk lè w wè l vin fè konbinezon sa avèk zaboka, m pa menm bezwen di w. Depi w gen yon cheve ki sèk, cheve w sèk, mete swen sa nan cheve w. Ou gen cheve w k ap kase, k ap kase, sitou lè cheve w ap kase bout, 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 fè swen sa, mete l nan cheve w. Ou gen cheve w ki abime, fè li, l ap repare cheve w ki abime a. E m pa menm bezwen di w, l ap vin idrate cheve w, paske aloe vera li konbine avèk zaboka, l ap vrèman idrate cheve w vrèman byen, l ap fè cheve w dous, l ap fè cheve w soup, l ap nouri cheve w, idrate cheve w, jan m di w la. Si w genyen po tèt ou ki sèch, nou konnen, ki di po tèt sèch, di pelikil. Donk, l ap vrèman konbat po tèt ou ki sèch, epi l ap vrèman evite pelikil nan tèt ou. Epi l ap vrèman fè cheve w rete an bòn sante. Jan m di nou an, l ap fè cheve w vin vrèman soup. Cheve w ap vrèman glise nan men w. L ap fè cheve w vin vrèman vin briyan, briyan, briyan e tonik. Ok? Donk, si w pa ko eseye swen sa, m konseye w al eseye swen sa toutswit aprè. Pa ezite vin ban m rezilta anba videyo m nan. Ok, la mentnan lè mwen fin mete l, nou wè avèk men m sèlman, m pa mete peny, m pa mete bwòs ladan l, se tou senpleman avèk men m mwen separe l an 4 epi mwen pase, mwen mase, se tou. Aprè sa m ap fè, m ap vin pran yon papye selofre, aprè m ap vin vlope l, ou kapab pran yon sachè an plastik, nenpòt sa ou genyen ou ka vin vlope l avèk li, aprè ou kapab pran yon lòt sèvyèt ou ka vin mete an plis pou li kapab byen konsantre chalè a, pou swen an kapab reyaji, pou l ka fè aksyon ke l ap fè nan cheve w la bokou plis byen e rapid. Lè m fin mete sachè a, aprè m ap kite l poze yon 20 a 30 minit. Ok, la se bon, 30 minit fin ekoule. Mentnan m ap retire sachè a pou mwen kapab ale rense cheve m, se tou. Aprè m pa gen anyen m ap fè ladan l paske cheve a li gentan idrate, li gentan lis, li gentan briyan, li gentan bèl. Se tou senpleman m ap fè koup m ap fè ladan l lan. Se tou. Sèl bemòl ki genyen, aloe vera li koule sou mwen. Men erezman m pa t gen yon bagay a manch sou mwen. Se tou, se videyo sa m te pote pou nou. M ap di nou a byento pou yon lòt videyo. Bizou! Mwah!